Jilo, yo bay rezilta yo wi menn. Ou pran pa w la deja? M poko al pran pa m nan. M ka al pran pa m nan demen. Sa k fè w poko pran yo? A m poko vle al pran l menm. Gade, kè kaka sote wi menn. M pa ka pa gen bon fò ke m pral sote. Ki bò? Depi kilè w te fò konsa? Gade. E mwen ki te kòmande klas la. W ap boule jou lekòl ou fò. M ap boule jou lekòl fò. Oh, zantray yo, sa ki ye menm? Sa k pase menm? Gade misye menm. Oh, sa n ap fè m sa? Nan telefòn n ap pale avè m nan, n pa wè m lontan. Chama sa pa janm pale serye non. E sa k fè l pa pase a? Oh, m gentan gen bagay yo wi. Ou pran sa deja? M genyen l wi. Konbyen pwen w fè? Maladi a ye bro. Oh. Chama sa menm. An serye non menn. Ou grangou, gade. Yo, m a 5 pousan jwè m nan la. Oh! Gad motherfucker yo! Y ap bay blag. Ah m tou grangou mesye. Jilo fè m kouri. M pral fè l kouri tou. M pral fè l kouri. Toujou ap veye anba mesye. Sa k pase? W pa konn nan ki peyi w ap viv, fò w toujou ap veye anba la. Genlè e ou k bèt la. E ou k tiye m. Mwen, m pa tou anplis te ou k bèt la. Ou vòlè menm. Se pa nou genyen pou n di mesye. Ah bon, mesye. Sa misye gen la? Ti ji. Oh. Yo, yo, sa gen la menm? M ale. E kaka. Yo, sa w genyen menm? Sa w genyen menm? Talè. Oh, tout ou pa di mwen m ap konprann. Gade, di m sa w genyen menm? Talè mesye. Anyen la. Yo, m deja grangou ap fè m kouri. Sa w genyen menm? Te kwè menn. Mwen resevwa yon apèl menn. Yo di m la fè ti mwen pòtay m ap kouri m al nan peyi m menn.